Si se pastè sila a ki chante antèman w, zafè malfektè panse l ka al leve zonbi w pou al pase mizè pou al travay di, pa gen bagay konsa. Gade video sa avèm. Si se pastè sila a ki chante antèman w, zafè malfektè panse l ka al leve zonbi w pou al pase mizè pou al travay di, pa gen bagay konsa. Misye k di m sa wi. Li ret lakay la konsa. Li tande yon bagay fè pèk anndan kay la. Boutèy la kraze, zonbi a vin la. Sa a se don Bondye ba li menm. Pastè Francique, chante yon antèman. Wi. Ou panse ou pral leve zonbi? Non, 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 non. Pa fasil. Bagay yo pa t kòmanse konsa. Nan depatman Lwès nan peyi Dayiti, nou pral rankontre ansanm avèk pèsonaj sa a. Li te resevwa apèl lè l te jenn gason pou l te vin pastè. Men bagay yo pa t osi fasil puiske li soti Sendomeng, rantre nan peyi Dayiti, madanm ansent, militè arive arete madanm tou ansent, bagay yo pa t osi fasil. Men jounen jodi a se youn nan pèsonaj ki trè trè respekte nan zòn sila. Mwen pral pèmèt ou dekouvri pèsonaj sa a, rale chèz ou. Bonjou bonswa, se toujou yon kokennchenn plezi pou nou debake lakay ou pou yon nouvèl videyo. E mèsi paske w toujou rete konekte, mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. E si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon nan mete l sou tout epi pataje videyo sa, voye l bay 5 moun. Epi di moun yo voye l bay 5 lòt tou. Levanjil pwisan, gen moun Bondye fè chimen ansanm ak yo. E lè yo pran san yo, pran tan yo, chita ansanm ak yo pou yo rakonte w sa ki pase nan lavi yo, laj yo genyen, pou tann dat yo ap sèvi Bondye, yon jou nan lavi yo, yo pa janm desi. Malgre sitiyasyon an difisil, Bondye toujou trase chimen pou yo. Nou pral dekouvri pèsonaj sa ki se yon pastè. Li pral rakonte w istwa l, kote l soti. Soti an Repiblik Dominikèn pou travèse rantre nan peyi Dayiti, yo pral debake nan yon zòn kote yo pa gen anyen. E se akoz sitiyasyon an difisil pou sove lavi yo, yo te kouri kite Repiblik Dominikèn. Nan tan sa avèk jounen jodi a, se te de bagay ki konplètman diferan. E lè l rantre nan peyi Dayiti, li pral tonbe nan departeman sidès peyi a, avan menm li travèse pou l rantre nan lwès. Pakou a pa t piti, jiskaske li te vin deside pou l te vin konvèti. Lè l konvèti, li ta pral fè vizyon, Bondye ta pral pran l menm mete l nan mitan. Men bagay yo pa t osi fasil lè l te pran desizyon pou l te monte pwòp legliz pa l. Han, anpil fwa, ou konn ap veye dyab la, epoutan gon lòt pastè k ap preche levanjil menm jan ansanm avèk ou, se nan men l w ap resevwa gwo atak. Ebyen, avan menm pou legliz li a te rive kanpe pou jiska jounen jodi a, li pa t osi fasil puiske li pran prizon, madanm ni pran prizon tou ansent prèske akouche. E tout moun ki te dèyè sa yo, se de responsab nan legliz. Medam, matmwazèl e mesye, san pèdi tan, ann al apresye pèsonaj sila a, tande kote l soti, kòman l fè rive kote l ye jounen jodi a, e non sèlman sa tou, lavi pa l, kòman Bondye fè chimen ansanm ak li, e m ap tou pwofite di w, pa kenbe mesaj sa yo pou kont ou, pataje l, voye l bay yon lòt. Sa se yon plezi pou mwen pou m rankontre avè w jodi a. Mwen se pastè Francique N. Osiris, sa vle di Noël Osiris. Noël Osiris. Osiris. Dakò. E pale nou antanke karyè w antanke yon ansyen pastè. Kòman w te kòmanse jiskaske w, jiska jounen jodi a? Bon, men kòmansman m. Mwen menm, m pa t moun Fonvèrèt. Ok. Mwen te, dayè m te fèt nan peyi Sendomeng. Ok. Lè yo ap mete Ayisyen deyò nan epòk 1929. Ok. Epi yo te mete papa m, manman m deyò. Men nou pa t vin abite Fonvèt, nou te rete Granbwa, piske Granbwa se peyi nou. Se la nou te rete, soti m Sendomeng, men se Sendomeng mwen fèt. E pandan y ap mete moun Sendomeng, moun nan Panyòl yo deyò, yo voye nou vini Granbwa nan peyi nou. Nou vin nan peyi. Nou rete la, men lè nou wè sa abitan moun yo met deyò yo, yo regrèt sa yo te kite nan Panyòl la, yo prale epi Panyòl la ap tiye yo. Manman m di, nou p ap rete Granbwa. N ap vini Savann Zonbi. Men lè n ap vini, zanmi mwen, sa se te yon bagay etonan. Pa t gen wout machin, tout moun ki bezwen al lavil se sou ti bourik. Sa, e pa t gen chemen machin, lè n ap pase de Fonvèrèt la, pou nou monte al Savann Zonbi, se sou ti bourik moun ap pase monte, epi nou menm nou pa t gen bourik. Nou fè 5 jou nan wout. A pye. A pye, pou nou mache, pou nou rive Savann Zonbi. Lè nou pase la, la se rak bwa. Sèlman se ti zwazo k ap chante, bagay sa yo. Epi, pafwa lè w pase pi wo, ou wè kèk moun, men pa t gen moun ki te prèske abite. Men, lè nou rive nan bouk la, nou te jwenn omwen de twa ti kay. De twa ti kay. De twa ti kay. Men n ale Savann Zonbi. Nou rete la Savann Zonbi, nou pase mizè. Ou konnen nou pa t gen anyen. Nou pa t gen anyen Savann Zonbi. Nou kite tout afè nou Sendomeng. Nou kite tout afè nou Sendomeng. Enben, lè nou vini, e mizè nan kò manman m, mizè nan kò m, men nou te jwenn yon granmoun ki renmen manman m. Li vin fè afè avèk manman m. Lè w di fè afè, gen moun ki pa konprann ki sa sa vle di. Plase, fè afè a, se plase. Li plase ak manman m. Bon, nou jwenn yon ti kote nou repoze. Men lè nou t ap vini, nou te deja gen yon, manman m te gen yon bofis li ki te rete yon kote ki rele Federi. Sou Savann Zonbi. Men nou pa t ale lakay li toutafè. Nou te gen tonton mwen ki te deja la, ki menm ki te rete bò Savann Zonbi. E nou ale kay tonton m nan, nou fè kèk jou. Lè manman m vin fè afè, epi li vini bò pa mesye a. Epi nou twa pitit, nou kat, senk pitit te avè l. Enben, lè mesye yo vin kòmanse gran, yo wè se posib yo pa ta vle rete anba men bòpè a, yo ale Sendomeng. Yo retounen Sendomeng, se bay la li vin fè yon ti amelyorasyon. Epi, men, fè m di w, etan nou Savann Zonbi, epi manman m di, bon, ou pa gen papa, Fransik, ou pa gen papa, e m pa ka kite w san lekòl, m ap voye w lekòl. Men m ap ba ou yon moun ki pou ba w leson toujou avan w al lekòl. Men Bondye te ban m entèlijan anpil, mesye Yos. Epi, dat la nou t ap li nan ti silabè. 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 Etan moun nan ban m chak jou, ban m 3 paj. 3 paj. E 3 paj la maten, aprè midi, m konnen m ale m chanje. Yon lè, li vini ban m 6 paj. Li double bagay. Li double l paske li wè konesans mwen pa bagay. Epi, lè m konnen 5 3 ka, gen yon ka m pa konnen, li pa kontan avè m. Lè l pa kontan avè m, li vini pou li bat mwen, m te dezòd. Sa nèg jèn gason. Nèg jèn gason, m dezòd. M di non, ou pa ka bat mwen piske ou ban m 6 paj leson, m ba w 5 3 ka, sa m pa konnen an, se montre pou montre m, li pa kontan, m di bon, m p ap vin pran leson nan men w ankò. Epi m di manman m, si w bezwen m li, konn li, mete m lekòl. Mi pa m, lè nou pral lekòl la, m gon sèl ti kostim. On sèl ti kostim. E Bondye fè, yo te ban nou yon inifòm ble, e gwo vye ble a, avèk yon chemiz ki te rele Malvina. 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 Ansyen mak. Wi. Men pou w gade pou w wè, ou lekòl, pou w ap al lekòl a ti sapat nan pye w, pa gen mwayen de soulye. Menm goumen, m goumen, m goumen. M goumen nan lekòl la, m bat, m bat, m bat, m rive elemantè 2. Elemantè 2. Sa yo rele sizyèm ane kounye a? Sizyèm ane kounye a la. Ok. Men, nan sizyèm ane a, lè m al lekòl, yo mande manman m, yo ban m yon lis liv, pou m kite l jwe non. Pou manman m achte 10 liv pou mwen. E nan pran kòb. A, m di manman bon, m pa pral lekòl ankò. Sa vle di, ou refè yon lòt pou fas avè pwoblèm lajan ankò la. Pwoblèm lajan. Ou bay vag. M bay vag. M di manman bon. Ou kite lekòl la nan elemantè 2. 2. M di manman, yon sèl bagay m ap fè. M pa p rete katolik non. E m ap konvèti. M pral jwenn pastè Ramon nan Église de Dieu de la Pentecôte. De la Pentecôte. M konvèti. Zanmi pa m. Ki laj ou te genyen lè sa a? Lè a m te ka gen yon 27 an. 27 an. 27 an. Epi, nan etan m kite lekòl la, m vin jwenn granmoun nan, men m fè yon vizyon. Ok. Fò nou pale jan sa ye. Wi, jan sa ye. Epi, fè m fè vizyon an, m dòmi, m wè se nan Salin Okse, lè ou prale Boukanchat, play ou pran Platon, ou pran Platon Bwapen an, se la m wè m ye, epi m wè m chita, m kanpe nan Bwapen an konsa, e m gade m wè de granmoun parèt, yo lage yon bagay atè waw devan m nan. M wè l tounen yon twòn. Etan l tounen twòn nan, m wè de granmoun nan, youn pi vye, lòt la pi jèn. Epi sa k pi vye a, men yo mete m nan mitan. Youn isit mwen, youn isit mwen, m nan mitan. Nan vizyon. Epi, wi, nan vizyon an. Epi youn ap gade lòt, youn ap gade lòt. Epi li di konsa, bon, e m ap voye w ale, wi. M vle fè w wè kote m mete w chita, men m ap mete w ale. Zanmi m, granmoun nan di m mache. M wè m leve nan vizyon an, m ap mache, epi li di, voye zye, gade syèl la. M fè sa, vap, m voye zye m gade syèl la, m wè yon moun leve fas anba konsa. Li di, oh! Li di, ou pa bezwen pa pè, ou pa bezwen pè sa. Epi, li di, kontinye mache. Li fè sa de vwayaj. Sa k pou fè twa vwayaj la, li di, gade, m ap kite w, m ap retounen. Epi, m kontinye ap, li di m gade, m gade ankò, m wè moun nan rete fas anba konsa. Li di, ou wè, ou menm ki ou wè devan m nan mwen m dèyè w la, se mwen ou wè ki sispandi anlè a. Se mwen menm ki anlè a. Pye pa m p ap pile tè sa ankò. Men ale, al di pastè k ap dirije w la, lè pou nou kontre, se la n ap rankontre. Je m klè. Je w klè. Sa vle di se la vizyon. Se la vizyon konvèsyon m soti. Konvèsyon soti. Epi, lè m fè sa, m leve, m rakonte manman m vizyon an, m di manman m ap konvèti. Manman m mennen m al jwenn pastè Ramon. Zanmi m, sa fèt tankou yon mirak. Pandan misye ap chante yon kantik, men m pa tande kantik sa nan bouch okenn pastè. Okenn pastè. Granmoun nan ap chante, kounye a pa nan vizyon, konvèti m ap konvèti wi. Epi li chante kantik la. E li di konsa, mwen p ap fè levanjil. Pandan l ap diskite avè m, li tande yon vwa ki di l konsa, priye. Priye pou nèg la. L ap kesyone l, nèg sa a se yon pastè k anba men m. Epi, ok, kounye a, li fin priye pou mwen, epi li voye m al jwenn manman m. Lesfès, men li Sensilyo. Epi, lè l ap imajine vizyon an. Pandan l t ap priye pou ou a. Pandan l ap priye pou mwen an, li tande vwa a di sa. E m al jwenn manman m. Epi, etan m al jwenn manman m, nan lendi, madi m al nan estasyon, lakay li, m sot Lespès pou m al Sensilyo nan estasyon. Epi, li di m konsa, lè w ale, di manman w, manman m te rele Grasyèz. Di Grasyèz vin kote m, vini tou wi. Vini ansanm avè w. Vini tou wi, li di m vini ansanm avè l. Nou vini. Lè l vini, li di manman m konsa, pou manman m remèt mwen. Remèt ou nan. Bon, manman m di pa gen pwoblèm. M ba ou l. Pran pitit. Men pitit ou. Pitit mwen nan men w. Kounye a zanmi m, m ka pastè a. Misye ap fè maryaj, mwen k pou li pou li. Ok. L ap fè sa. W ap fè lekti. Mwen menm ki pou fè l. Bondye fè m gen konesans. M li byen. M entèlijan, m li byen. Epi, lè l fini, li di m konsa, m ap voye w nan seminè wi, Dèlma. Dèlma. Blan yo vini, blan yo wè m, blan yo di, a ban m misye. Ale m fè 2 zan. 2 zan nan seminè. Epi, m ap etidye, m ap kontinye ti kou lekòl mwen. Ti kou lekòl ou. Epi m ap etidye teyoloji. Teyoloji. Zanmi m fè 3 zan. Apre 3 zan, m diplome, yo voye m retounen al jwenn li. Men yo mande pou yo voye m retounen Granbwa, m di non. Non. M pa pral Granbwa ankò. Se la manman m te avè m. Li te retire m la. M pa la. Kounye a la, m di m pa pral yon kote, piske pastè Amo k leve m, epi l fè de byen pou mwen. Kounye a, m p ap kite l, m ap retounen jwenn li. E ou pa pral yon kote si pa gen benediksyon. Egzakteman. Epi, yè m ap ba ou karyè mizè m avan. Karyè. Aprè ou sòti, ou fin sòti nan seminè, kounye a ou vin jwenn pastè. M retounen al jwenn pastè Amo. Ok. Li transfere m, nou, yon evanjelis avèk mwen menm. Men mwen menm depi. Antanke chèf. Antanke chèf. Men lòt moun li voye m avè l la, li mete m anba moun nan. Ok. Epi moun nan pa konn A. M sipòte. Li voye mwen menm yon kote ki rele Mòn Briyan. Ok. Epi li mennen nèg ki pa konn anyen an, li mete l nan legliz la. Ok. M ret la, m ap pase mizè, pase mizè. Li tounen transfere m, li voye m nan tèt bouk Saltou. Saltou. Tou pre Sendomeng. Saltou, Saltou. Saltou. Bèlans. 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 Kounye la, zanmi, nan tèt mòn nan pou m mache a pye, gen de lè pa t gen moto. M ap soti Savann Zonbi. Pou m desann Tyòt. Pou desann Tyòt, monte Saltou. Antre Mapou, pou m janbe lòt bò larivyè, pou m monte mòn nan pou m al yon kote ki rele Kalizye. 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 Lè m rive la, m syeje la. M fè 3 mwa la, epi m priye Bondye, m di Bondye, gade kote w mete m, m pa jwenn moun ki pou menm lave rad mwen. E mwen k pou lave rad mwen, e mwen k pou pase l. M di bon, si se volonte w, kite m la, men si pa volonte w, m pa renmen la. M pa renmen la. Sou 3 jou, m wè l voye yon neve m, pitit pitit papa m, vin retire m. Di blan yo mande pou mwen la. Nan bouk la. Nan bouk la. Kounye a, m soti Bèlans, m monte Savann Zonbi, soti m Savann Zonbi, m transfere m isi. Men manman m rete ak granmoun nan Savann Zonbi. Etan m vin isi. Men ok, vini w isit nan vè ki ane konsa? An 1962. An 62. 29 jen 1962. 62. Lè sa w stab nan vil Fonvèlèt la. M vin la, m stab. M pa t la non. M te stab anba. Anba. Wi, m sonje tèt legliz la anba. Anba. Ok. Epi, etan m la, men manman m, Savann Zonbi a mesye a, etan mesye a wè yo transfere m, m pa la ankò, y ap pase manman m mizè. Sa vle di pa gen moun ki pou voye pye sou manman w. Pa gen moun ki pou. Kounye a sa m fè? M vin, m vin, m te byen isi. Ok. Vini m vini an m byen. M gen jiman cheval, m gen milèt, m gen. Oh, bagay yo kòmanse regle. Oh non, bagay anfòm. Bagay yo anfòm. Men kounye a m vin desann bay, twòp antèman m fè. M marye kat vwayaj. Tout le kat fi sa yo mouri? Tou, twa k mouri. Twa mouri. Men Bondye kite yon sèl ti piti sa ap konbat avè m. Bon. Epi, zanmi m, Fon Vèrèt, se te yon ti peyi swa, yon ti kote swa. Ti zwazo ap chante, ou jwenn bon ti van Fon Vèrèt. Lè timoun sot lekòl, lè yo rive, yo pa nwi manman yo tout chemen, y ap jwenn gwayav, y ap jwenn zoranj dous. Y ap manje. Y ap manje. Bon, nou la, nou la, nou la. Lè vin gon bouyamanni k pase ant pastè Rameau avèk blan, kounye a, m kite legliz anba. Ok. M vin la an 70. An 70. M fè sa. Fè legliz sa. Men frè m, lè pou m fè legliz sa, blan yo ale devan minis dè kilt yo pote yon plent pou mwen. Di m moute legliz mwen nan do legliz yo, se pou ministè a fèmen legliz la. Fèmen legliz pa w la. Yo fèmen. Kounye a, legliz mwen gentan trase pou l fèt, men li kanpe. Konstriksyon an kanpe. Konstriksyon an kanpe. Lè m wè konstriksyon an kanpe, epi gen djip Batoni ki te tchòt, se zanmi pastè Rameau. M ale m di pastè Rameau sa, nou ale kot Batoni. Batoni di kòm li byen avè minis la, kounye a, li pral mande yon men leve pou mwen. Li pral mande yon men leve pou mwen. Epi, lè y ale kot minis la, wi, minis la di l konsa, di pastè ki kenbe legliz la, konte pa legliz la. Konnen konte a, se pa gwo pa non, se pa sa. Pa sa. Ou konprann? Se pa sa. Ok. Sa vle di pou pran perimèt legliz la. Vwala, perimèt legliz la. Lè m konte, m rive nan legliz la, m pa m jwenn 390 pa. Ok. A, m pote l ale. Pote rapò ale. E minis la bay, kite l, kite l ye. Li bay lòd, se 50 pa pou legliz monte sou yon lòt. Depi gen 50 pa, legliz la gen dwa monte. Kounye a, m voye papye ale, m di bon, legliz la se 390, ou mèt kite l ye. 390 pa. 390 pa, minis la voye di nou monte legliz yo. Kounye a legliz la, ou gen fe vè, fò monte l. Kounye a legliz la kontinye. La sa nou konstwi l an 1970. 1970. Sa, an 70. Kounye a la ou wè l fin kraze, nou t ap prepare l, nou pa repare l. Nou gen achte yon tè lòt bò a. Ok. N ap transfere l? Wi, wi, pou 40 000 dola. Ok. Nou peye l, kounye a nou gentan mete 11 machin wòch sou teren an, n ap konstwi. Konstwi legliz. Mezanmi, Fonvèrèt kounye a, depi apati de 50, de 75. 75. On grangou k pase. Ok. Epi 76, youn kote gen kèk pye mango, zaboka menm prèske detwi, e zoranj, chadèk, bagay sa yo elimine. Enben, kounye a, jiska mentnan, kounye a, men eta peyi nou. Fonvèrèt, bon, kounye a, m ka di w gras ki fè nou ka pran petèt rale yon ti souf, se akòz Bondye voye Egzekyèl la kòm yon sitwayen ki pa chèf, men ki pran monopòl kòm yon chèf, ki fè legliz, epi Fonvèrèt ap gon ti, ap gon ti espwa. Ap gon ti espwa. Enben, zanmi m, se sa m ka di w kounye a, Fonvèrèt, plante patat, li p ap donnen. Mayi ou plante l, ou mèt wè pye mayi a, yon lòt kadè l sèch, pa gen anyen. Enben, se konsa sa ye. Konsa sa ye. Ok. Ok, men, nan debi legliz la, èske tout bagay yo te fasil oubyen ou te rankontre difikilte, men malgre sa, ou te konbat pou legliz la toujou kanpe? Oh, frè m, m kontre anpil difikilte, men m konbat. Piske m pran prizon de fwa. On nèg, de ti medam gen legliz la la, epi poutèt y ap travay legliz la, yo mete entèdi, nou pa t gen chemen pou nou trafike. Kounye a, se mòn sa m oblije pete, m fon tras. Moun yo mete nan legliz anba a, pa vle wè yon moun k ap vin la. K ap vin la. E la m te chaje ak moun. M te fè yon tonèl. Paske m pa t ko gen legliz. M fè yon tonèl, epi moun, tonèl la plen moun, paske tout moun yo vin jwenn mwen. Anba a kab rete avèk yon twa moun, kat moun. Kounye a. Sa vin koz rayiman. Rayiman, misye ay di, e pa Pyè Fis non, Bozil. Bozil. Ay di Bozil konsa. Men premyeman, se kot Pyè Fis li t ale. Ok. Li ale kot Pyè Fis, lè m rive mwen a Pyè Fis, nou te gen yon alyans ansanm, epi li di, men jan misye di m, men jan m di non. M pa nan bagay konsa, m pa konn bagay konsa yo. Lè m pati m al nan yon konvansyon Savann Zonbi, m kite madanm mwen jou m ap vle pou l akouche. M kite l, men m konnen l pa p akouche dèyè m, m ale nan konvansyon. Misye fè arete madanm nan. Tou ansent. Tou ansent la, li fèmen l nan prizon. Yo al di m sa a 8 è di swa, Savann Zonbi. Pou m leve a 8 è di swa. Pou m vini Fonvèrèt. Lè m vini, tout bagay gentan, tout moun ap dòmi. Epi, demen maten, m ale, m regle sa, yo lage madanm nan. Mwen, m retounen nan konvansyon an, paske konvansyon an pa t ko fini. E frè m, lè m retounen, m retounen nan lendi maten, madi m fin fè estasyon la, byen pwòp, epi madi vè 1 è edmi, m gade m wè te gon polis ki anba, anwo a ki te rele Sen Gadyen. M wè Sen Gadyen parèt la, li di m kòman la, li di m bay kote. Yo voye arete m. Yo voye chèche. Yo arete m madi a 1 è, m dòmi nan prizon. Sa vle di m te di, men m ap men m mete moun pou kraze lise a anba isi a. E pa vre. Epi, m ap ba w bagay la klè wi. Epi, demen maten, misye vini pou jijman an fèt. E te sou reny kòmandan Bozil. Men m te gen yon zanmi m ki te kaporal nan pòs la ki te rele Alma. Lè m savann zanmi m konn al jwenn li tyòt, n ap jwe boul ansanm. Kounye a nou, wi, nou zanmi anpil. Kounye a Bondye fè li menm yo voye li la, mwen m la. Premye jou yo arete m nan, epi m ale, lè m rive. Nan jijman? Wi, nan jijman, yo di m, bon, prezidan Duvalier mouri, e pa gen jijman. Rete n a vin vandredi. Misye tèlman pè pou jan l fè arete m nan, m dòmi nan prizon. Gade, zanmi m, yo mete yon bokit matyè fekal, m ap dòmi, se mare m mare yon bagay nan twou nen m pou m ka pran yon ti respirasyon. Nan prizon an? Nan prizon an. Epi, lè misye vini, misye fin fè rapò pou mwen, fè arete m. Bagay la, li tèlman pè. Lè n ale pou jijman, jijman pa fèt. Yo transfere nou vandredi. Li kouri al chache pastè Rachik li a. Mwen menm, menm sa m fè tou. M voye ale pastè Ramon. Pastè Ramon, e li k parenn, e li k parenn. Vwala. Chak moun gen moun pa yo. Vini, wi. Vini nan jijman. Wi, nou nan jijman. Men Bondye fè lè sa kaporal la la ki zanmi m nan. Ki zanmi w nan. Zanmi m nan la. Ou gen de bwa de bannann ou la. De bwa de bannann mwen. Epi la misye di konsa, yo di, misye te rele Wisnè ki te fè arete m nan. Ok. Li di yo, enben Wisnè, kòm se ou k pleyan, pale. Pale. Misye pale, li di wi, se pastè sa k gen de medam anba, e met medam yo k pa vle yo mache, pinga m fè anyen, e m fè vin arete medam yo la, epi pou kale medam yo, fè medam yo konnen timoun yo ye, epi pou pastè a ret nan wòl li, pou m ret nan wòl li. Misye fin di sa. Fin pale. Li di, e ou, pastè Francis? M di, kòmandan. Misye fè arete madanm mwen. Prèt a kouche. M vin la, m regle sa k ap moute moute m savann zonbi. Konvansyon lage dimanch a minwi. Lendi, m parèt. Madi, nou voye arete m. Kote m wè misye? Kote m wè misye? M pa wè l. Pou di m wè l. Okontrè menm, chemen pou nou pase pou moun yo vin legliz la, misye bouche chemen an. M fè yon tras pou moun yo pase pou yo ka vin legliz. Misye ap koute. Epi, m di, bon, kòmandan, m pa wè misye, ni m pa gen kont a misye. Pou di se yon bagay m fè misye. M di e pa anyen. Misye poutèt moun yo kite legliz la. Legliz la se mwen ki te fè l, m pa regrèt m kite l. Men ou menm te ka yo fè moun met ladan. Kounye la, misye di konsa, alò, kaporal la reponn li di, kòmandan, pastè Francesca pa janm konn nan pawòl ak moun non. Non. Li di, si w wè pastè Francis vin nan pawòl ak moun, konn se misye ki fè l pale. Misye pa janm. M di, ou tande misye k ap di w pastè Francis se yon tripotay anba. Se li ki tripotay la wi. Epi li di kòmandan, eskize m wi kòmandan, si te mwen ki te nan plas ou, fò m te fè nèg sa a pa ka mache pou l t al lakay li. Tèlman m t ap ba li baton. Tèlman m t ap ba li baton. A! Li kòmanse pè. Lè l la, kòmandan mande pastè l. Pastè pa ni a Lakanj Pyè Lwi, mwen menm se Rameau Jèn. Kounye a, li di Akanj Pyè Lwi a, misye di pou kale medam yo, sa w di? Pastè Akanj di konsa, wi, wi, kale medam yo. Pastè Rameau reponn, li di, eskize m wi, kòmandan. Ban mwen mosyon. Kòmandan an di pale. Li di, bon, Pastè Akanj, mwen avè w nou prete sèman menm jou. Nou sèmante menm jou. E n ap dirije legliz. Si etan y ap bat medam yo, youn pran yon kou, li mouri, sa k tiye l? Kiyès ki tiye l? Pa ou k tiye l? La misye, konsyans misye vin repwoche l. Li di, kòmandan fè pa medam yo. Ratifye. Mwen menm, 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 etan m pale, kounye a pawòl pa m kouvri tout bagay. Pa gen pawòl ankò. Misye pa gen pawòl pou li. Kounye a la, kòmandan di, Wesner, ale ret nan wòl ou, Pastè Fransik, rete nan wòl ou. Li di ou pa ka bouche wout pou Pastè Fransik pase, paske ou te vin jwenn wout la la. Enben, zanmi m, nou la. Apre sa, karyè m pase, zanmi. Bon, pastè a, m ap fè yon vey di swa, Bwa Tonbe anwo a. Li vin voye pale m pou m pran fidèl, pou m al akonpaye l. M pran omwen 30 fidèl. Nou pati n ale. Te gen defen Meziel Paul. Wi, m sonje defen Meziel. Vwala. Kounye a. Ansyen ofisye eta sivil. Wi, men misye te makout. Ok. Epi, m pa konnen si Vilajèn Jean Paul, kòm misye mouri, e se li ki te evanjelis. Pastè Rameau, li kite Pastè Rameau, legliz Bwa Tonbe a, li vle pran l. Ok. Kounye la, tout se karyè m, wi, m ap pale w. Epi, yon lòt kadè, nou antre, gon kòlmann, nou limen anlè pou bay limyè. Epi, etan pastè Rameau kanpe pou l salye moun yo, m tande yon kout wòch pati nan kòlmann nan. Kow! Kòlmann kraze. Epi m gade m wè makout yo parèt anndan an. Li di, nou tout arete. Li di, l arete ni mwen, ni tout fidèl mwen yo, ni pa pastè Rameau yo, li vin fèmen yo la nan kazèn nan. Men mwen menm, m konnen pastè Rameau pa gen moun isi. Se mwen menm ak madanm mwen ki la. Si yo fèmen m konsa san m pa pale ak madanm nan, epi m fè yon piwèt. M ale m di madanm nan, pa parèt pou yo pran w ret alyè. Epi m retounen m vini nan, yo di, men youn ankò wi. Yo arete n. Kounye a, nou vin la, nou fè samdi, nou fè dimanch, lendi pou jijman. Pastè Rameau kwè se ensilt. Men, gon bagay yo rele transmetè, pa t gen telefòn. E transmetè ki te genyen, m pa konn, yo gentan fè yon transmèt sa anba. Yo gentan transfere sa nan santral. Transfere l anba, epi yo di, lage pastè Rameau san kondisyon. Men pastè Rameau di, li p ap kite fidèl li nan prizon. Li peye kòb pou tout. Nou lage. Men etan madanm mwen, madanm nan te yon bèl fanm, yon fanm Okay. Manzè bèl, li prekòs, epi gen yon sè l ki te vin wè nou, sè a vini tou, epi lè li pot manje ban nou, misye kaporal la rele m. Li di, yon jandam, jandam nan rele m, li di, sa fi sa ye pou ou? M di, sa se madanm mwen. M di, e sa? M di, sa se yon bèl sè m. Li di, o, se tout moun sa yo gen, bon moun sa yo, epi ou pa vin pale avè nou ret nan prizon an. M di, enben nou arete chèf mwen an. Fò m pa t ka kite l, fò m ta la, menm si medam yo te vini. Yo te mèt vini. M t ap toujou nan prizon paske m p ap kite l la. Enben, monchè, lò yo lage nou, nou ale, moun yo vin la, yo di pastè, m pa konn pran prizon, men jodi a m resi pran prizon. Poutèt legliz la, poutèt legliz sa, m pran prizon de fwa. Enben, zanmi m, se karyè m sa. Apre sa, manman m tonbe, li mouri. M antere l. Madanm mwen mouri, m antere l. 15 mwa m te marye avè premye madanm nan, m di w, li mouri, m antere l. Sa fè 2. Sa fè 2. Kounye a, goumen, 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 m jèn, m vini m remarye ankò. Men, Premye madanm nan pa t kite pitit. Li pa t kite pitit. M vini m marye avèk youn nan Davi, ki te rele Elimèn Dewolis. Epi, manzè fè sèt pitit, apre kat, kat pitit. Kat pitit la, manzè vin mouri. Ankò. M antere. Li kite pitit sa yo nan. Kounye a m vin marye a yon pitit Orisme, Oskala. Aprè dezan edmi m rete, m ap kontwole legliz la anvan pou m marye pase ou pa ka kouri konsa pou pa lage legliz la nan pwoblèm. M vini m marye ankò. O o! M pase mizè, zanmi m. M ale tout Jakmèl, te gen yon blan k rele Magawoun Jakmèl. M ale nan lopital la, m pa jwenn solisyon. M ale Sendomeng. M fè 8 jou, m pa jwenn. Lò mwen bay la ajite l, m tounen m ale mennen madanm nan, madanm nan fè 9 mwa. Sendomeng, chak yon mwa pou m fè de vwayaj ap monte desann. Kòb mwen fini. Mete kòb mwen fini, apa lò m rive m jwenn madanm nan. Poutan se yon dyab lafanmi k ap manje madanm nan. Enben, madanm nan mouri. Se aprè l mouri m vin marye a sa, Bondye ban m yon ti souf. Kounye a m ka di Bondye mèsi. Men, nou fon bèrèt. Men sa m remake de.